M salye kamarad ki la yo, e militan pwogresis, revolisyonè ki sot Solino, Site Solèy, Bèlè, sot nan baz pati Koul, vin patisipe nan konferans sa a. N ap redi tyoul boujwa yo, mèsenè yo, ki gen kòb nan anbasad amerikèn, ki tounen detraktè nan radyo boujwa, ki konn gen gang, y ap felisite. Nou menm nou pa gang nou menm. Nou se yon òganizasyon revolisyonè ki gen moun tèt nou. Nou fè alyans avè moun nou vle. Nou p ap fè nou te fè deja. Moun ki sanble avè nou. E nou di nou menm nan MODEGAF, n ap goumen akonpaye mas yo, popilè yo. Donk sa nou di, Fò Nasyonal se yon bwa rezistans. Pa gen okenn moun ki ka vin mete òganizasyon gang Fò Nasyonal. P ap ka vin mete òganizasyon pwo Boulos, pwo Avèd, pwo Beke ankò la a. Paske jounen jodi a mas yo granmoun. Se sa k fè nou menm nan MODEGAF, nou kwè nan sa k rele otodetèminasyon dè pèp. Nou gen peyi nou vle. Se sa k fè nou menm, n ap redi sa ankò, moun ki sanble avè nou rasanble. Gen moun ki di nou se Lavalas, gen moun ki di nou se pitit Desalin, nou se rasin gran pèp. Nou di moun ki prè fè alyans avè nou, k ap defann koz mas yo, n avè yo. Nou pa nan tete lang nou menm. Nou pa nan de kote. Nou wè gen ti boujwa k ap atake nou sou entènèt, sou rezo sosyo. E nou di nou menm, n ap pran lari a chak jou. E antan zanmi MODEGAF, antan Esperyans politik nou fè plis de 25 an, se nesesite pou nou mete yon fwon komen kont ènmi yo, ènmi yo tout kote. E jounen jodi a nou sezi. Detraktè yo, ajan CIA yo, nèg ki konn al manje nan anbasad amerikèn ou òtdòg yo, yo pa gen pozisyon. Nou klè sou pozisyon nou an nou menm. Pa gen moun ki ka fè nou fè bak. Nou se yon òganizasyon granmoun tèt nou. E sa k fè nou nan yon demach entènasyonalis. Nou nan yon paradig defann ansanm peyi. Jan kamarad Daniel pale a, Lalibi, Kore di Nò, Lapalestin. E premye peyi ki te rekonèt endepandans nou, se Larisi an 1812. Se premye peyi sou latè nou te vann mango ki pa t rekonèt anbago Ameriken te mete avè rès alye oksidantal yo. Se premye peyi tou Ayisyen t al etidye de seri de syans teknik nan peyi sa a. E sa k fè nou menm, nan MODEGAF, n ap avanse nan batay mas yo. N ap goumen. Tout moun ki sanble avè nou, rasanble. Se yon chwa politik, se yon chwa entèlijan. Nou granmoun. E poutèt sa nou menm, nan Fwon Nasyonal, n ap akonpaye mas yo pou nou dechouke Jovenel Moïse ak tout alye l yo. E nou konnen gen moun ki nan près la, yo te nan phtk. Gen ki te nan bay moto avèk Martelly sou Channmas lè l te vini an 2011. Gen ki patwon anbasad ameriken. Gen k ap vòlè tè peyizan. Yo se alye APèd, Bekè Boulos. Nou pa alye Lèzetazini nou menm. Nou menm ki la a, nou pa gen viza ameriken, nou pa gen paspò ameriken, nou pa konn kriye nan depatman deta. Se poutèt sa nou klè nou menm, nou anti-enperyalis. Nou nan otodetèminasyon dè pèp. Lwa Nasyonzini an di yon peyi li gen dwa byen ak kèlkeswa peyi li vle sou latè. Se poutèt sa nou menm Tera Channmas nan akonpaye Oxygène David, Monegaf, Fanmi Lavalas, Pitit Desalin, Rasin Kan Pèp, tout òganizasyon pwogresis k ap chavire Jovenel Moïse, nou di pou nou met fen a sistèm feyodal kapitalis la pou nou yon lòt leta sosyalis.